Hey, Olitoubers, sa k ap fèt? Nou tounen ankò pou yon lòt videyo sou chanèl la. Nan videyo jodi a, mwen pral montre nou kòman an 2022 a la pou nou mete yon videyo sou YouTube byen rapid e fasil nan sèlman 3 minit. Gade videyo a jiska lafen pou tout detay. Pou fè sa, w ap annik antre sou YouTube, w ap klike sou ti plis sa ki nan mitan an la, w ap klike kounye a sou dezyèm opsyon an kote ki ekri telechaje videyo ou di mwens subir un video si se an espanyòl. Kounye a la, w ap chwazi videyo w la, paske w ap tonbe la dirèkteman nan galri w la. Lè w fin chwazi videyo a kounye a la, w ap klike anlè adwat la sou suivant, epi la w ap mete tit la, kote pou yo ba w met tit lan la. Apre sa, n ap wè anba, se kote pou mete deskripsyon. Apre sa, la se deskripsyon an. M ap eseye mete la, bon, deskripsyon an kisa l ye, se just ou pale de kisa w di nan videyo w la. Se sa ki yon deskripsyon. La, se kote ou kapab mete viziblite a, si se piblik w ap mete videyo a, ou di mwens si w ap mete l prive pou ou menm sèlman pou wè l. Nan pati sa li menm, sa se kote pou di YouTube èske videyo sa fèt pou timoun oubyen li pa fèt pou timoun. Men, m konseye nou pou n toujou mete non, paske lè n mete li fèt pou timoun nan, YouTube ba nou yon pakèt restriksyon. La li menm, kote ki ekri adrès oubyen ubikasyon nan, se kote ou kapab di men ki bò w te ye lè w t ap anrejistre videyo sa. La se kote ou kapab anrejistre videyo w la nan yon playlist si w te kreye playlist sou chanèl ou a. Gen yon pakèt lòt opsyon ou ka ajoute toujou si ou vle, yo pa obligatwa, men sa k pi enpòtan yo se tit la, deskripsyon an, avèk mete videyo a piblik, di ke li pa pou timoun, apre sa, youn nan bagay ki pi enpòtan tou se tag yo. Depi w fin fè tout sa yo, videyo a deja prè pou l ale sou YouTube, kounya la w ap annik klike sou kote ki ekri telechaje a oubyen subir si se an espanyòl. M espere w te gade videyo a atantivman e w konprann tout bagay. Si gen yon bagay ou pa konprann, ale nan espas kòmantè la, ekri m li, poze m kesyon, epi m ap li kòmantè la, m ap reponn ou. Ou di mwens si m twouve l nesesè, m ap fè yon videyo spesyalman pou m ka reponn kesyon w lan, konsa l ap itil nou tout. Like videyo a si w te renmen l, pataje l avèk fanmi w zanmi w ki ta renmen tou konnen kòman pou yo mete yon videyo sou YouTube byen rapid e fasil. Kanta pou mwen menm, n ap kwaze m ankò nan yon lòt videyo.